21 Daily Production. Bonswa tout fanatik yo, kòman nou ye? E m kapab di w, e jodi a se yon gran plezi pou mwen ansanm avèk nou la. E pa bliye nou menm nou se 21 Daddy Production. E bon, a vrè di, nou lanse sou lanse, kanpe sou kanpe, ou konnen, akoz de pwoblèm e lekòl ke anpil nan nou ye, pa bliye vrèman, vrèman vre, e pa tout nan, nou poko, nou pa gen yon matirite vrèman vre. Pou m ta di w, sa vle di se yon seri de jèn ki chaje ak talan, men ou konnen, e nou pa ka twò lage lekòl la epi pou n bay e aktivite a tan, paske se yon aktivite ki mande tan. Se rezon sa ki koz nou t ap plede kanpe, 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 kanpe. Men pou le, aktyèlman la, m panse ke nou, daprè refleksyon ki fèt, daprè planifikasyon ke nou fè, nou rete kwè ke nou pral kenbe kif kif, nou pral frape vit vit. Nou pral eseye mache avèk tan, kote ke nou pral jwenn anpil bèl pwojè, kote ke nou pral lage la. Nan semèn k ap vin la, nou gen, nou prevwa e lanse, alò e lage yon feyton, kote ke nou panse kout plim yo anfòm, e pral gen chalè, il sifi ke nou jwenn èd nou sou rezo a. Kidonk n ap mande mezanmi, chak lè ke ou menm ou abòne, mande yon zanmi w, yon fanmi w al fè sa tou. Paske san èd nou, nou p ap vrèman rive a la destinasyon. But m ap remèsye tout moun k ap sipòte nou deja e sa k pral vini yo. E sa ke m ap di ankò, mwen ap mande pou fanatik yo rete fidèl, koz nou pral met bagay nan men yo. M panse n ap kontan. Sipòte nou ak fòs ak kouraj, sipòte nou a tout kè w. E nou menm, n ap travay ak tout kè nou pou n fè w plezi.